E vre menn. Peyi menn mizè menn. Tout la sent jounen moun ou tande patati patata. Fò m kite peyi sa kanmenm mwen. Oh! E pa traka dife, sa k pase? Sa k pase bòs la? Bon mwen malèt sou do, kote w prale konsa? Non ebyen, m ap kite peyi a. W ap kite peyi. Non mèt la m oblije kite peyi a. Imajine w pa fè nouvèl? Chak jou moun ap pede tonbe, ou tande yon pakèt pawòl. Non monchè fò m ale. Bon avyon pa vole. Non frè bagay avyon sa ou pa. Gen kowona. Frè m ou pa bezwen pale bagay konsa. M gon kouzen m ki te di m l achte yon machin tou nèf anba. Se misye m pral tcheke anba la pou m fè l al depoze m. Antoulèka papa, m lage pye m tande frè. Yo sou dlo, sou kont vag, sou kont van. Nèg sa yo te gen yon sèl vizyon. Kite Ayiti fè kap yo pran van pou y ale. Kanmenm, e misye pou al depoze m. Yo fin ale. Oh, Oh, kouzen, sa k pase? Poze, poze. Monchè, sa w konnen m gen la menn? Vwayaje m ap vwayaje la menn, m bezwen m pase tcheke w la la menn pou w ka al depoze m nan machin ou an wi menn. Oh, machin mwen gen pàn batri, kouzen. Sa w di m la? Fòk al ede m pouse l konnen. Depi e ou menm m ap ba w sèvis. Oh, enben pa gen pwoblèm monchè kouzen, nou prale menn. M bezwen vwayaje menn. Kouzen, sa w kite peyi a menm? Frè, m prale. Peyi pa bon frè m prale. Sa m ap ret fè la menm? Pa di m ap kite peyi. Antouka kouzen, m ap mennen w ale. Pouse m kouzen. Vouzan monchè kouzen. Vire sou mwen.